Zanmi entènot e zanmi fanatik, se toujou menm plezi a, menm angouman pou n rantre lakay ou e chak fwa nou genyen opòtinite pou n fè yon videyo pote pou ou sou platfòm ou pi renmen an ki se Standard Magazine. E kote jodi a n ap gen pou n pale w de gadyen ki pi chè nan mache transfè la. E nou ap pral pale w de yon moun tankou André Onana, mesye sa ki se yon Kamewounè ki kite klèb Inter de Milan an pwovnans de Manchester United nan peyi Angletè. Nou konnen tout rimè ki genyen otou de yon moun tankou David De Gea ki gen dwa ale nan peyi Arabi Saoudit. Men Manchester United li menm ki gentan ap prepare tout zam ni an ka de depa de yon moun tankou David De Gea, André Onana deja nan kay la. Top gadyen ki pi chè, se Onana ki vin an twazyèm pozisyon. E an premyè pozisyon an, nou pral bay li lis la o gran konplè. Se Kepa, mesye sa se yon Espanyòl. Mesye sa ki t ale nan Chelsea pou 80 milyon dewo. Gen Alisson Becker ki te kite yon klèb tankou AS Roma e ki te ale nan Liverpool pou 62,5 milyon ewo. Gen André Onana ki kite Inter de Milan, l ale nan Manchester United pou 55 milyon dewo. Gen Buffon, mesye sa ki te ale nan Juventus pou 52,88 milyon ewo. Gen Ederson Moraes, mesye sa ki ale nan Manchester City pou 40 milyon dewo. Gen Cillessen, mesye sa ki se yon Olandè ki te ale nan Barcelone pou 35 milyon dewo. Epi gen yon moun tankou Thibaut Courtois, se mesye sa ki vini kòm gadyen, kòm setyèm gadyen ki pi chè nan mache transfè e ki genyen la. Men moun ki fè mache transfè sa parèt on ti jan e pi brilan, se yon moun tankou André Onana, se li menm ki pran twazyèm plas sa dezòmè, e se youn nan gadyen e ki pi chè pou mache transfè sa k ap evolye nan moman sa. E zanmi oditè, zanmi entènot de Standard Haïti Magazine. E fwa sa, n ap kite koze e top gadyen, nou prale nan Pro League la an Arabi Saoudit. Nou konnen e dosye aktyèl la nan kesyon mache transfè, nou konnen Arabi Saoudit k ap mache a gran pa, Arabi Saoudit k ap fè koze, Arabi Saoudit k ap pran anpil jwè e ki t ap jwe an Ewòp, sa ki sou pant desandant yo, ni gen lòt jwè tou ki gen nivo, men ki chwazi al jwe nan Pro League la, espesyalman an Arabi Saoudit. Gen Karim Benzema, mesye sa ki kite Real Madrid k ale an Arabi Saoudit. Gen N'Golo Kanté, mesye sa ki se yon Fransè tou, li ale an Arabi Saoudit, mesye sa ki t ap jwe espesyalman nan Chelsea, nan peyi Angletè. Gen Ruben Neves, mesye sa ki ale an Arabi Saoudit. Gen Jota, gen Milinkovic Savic, mesye sa ki ale tou. Gen Brozovic ki ale an Arabi Saoudit. Gen Firmino, mesye sa ki se yon Brezilyen, mesye a ki ale nan peyi Arabi Saoudit, espesyalman nan Pro League la. Gen yon moun tankou Seko Fofana, mesye sa ki al depoze valiz li nan peyi Arabi Saoudit. Gen Kalidou Koulibaly, mesye a ki ale tou. Gen Edouard Mendy, gadyen senegalè a ki ale nan peyi Arabi Saoudit. Gen yon moun tankou, nou vle pale de yon moun tankou Fabinho, mesye sa ki se yon Brezilyen ki kite Liverpool, ki ale nan Pro League la nan peyi Arabi Saoudit. E kesyon pa m e sou Pro League la, nou wè k ap avanse a gran pa swit avèk rekri ke yo fè pandan mèkato sa, e yo poko fin achte moun. M panse avèk jan mache a ap bouje la, gen de jwè ki ap gen anbisyon pou yo ta ateri nan Pro League la. Mwen menm m panse Pro League la li mande pou yo ta siveye l, e gon zye ki pral fikse sou li pa rapò avèk moun ki debake yo. E yon moun tankou Karim Benzema, se yon mesye ki te gen yon limyè sou li an Ewòp. M panse limyè li te gen sou li an Ewòp la, nou pa di, avèk, m panse a 30 ou 40% gen nan limyè sa ki pral rejwenn li nan peyi Arabi Saoudit, e nan 2 a 3 zan ankò, mwen panse Pro League la ka gen yon lòt anplè, li ka gen yon lòt koulè an tèm de foutbòl ki pral pratike, e m panse gen des antrenè de wo nivo tou, antrenè ki konnen e ki konprann foutbòl la mye, ki gen dwa ateri nan Pro League la, menm jan gen de jwè, menm si yo sou pant desandant yo, men. men nou konnen yo gen ti foutbòl nan janm yo toujou. Nou pale de N'Golo Kanté, nou pale de yon moun tankou Karim Benzema, Firmino e tan dot jwè ki kapab mete Pro League la nan lòt nivo, men nou konnen avèk lajan, m panse se lajan ki fè Arabi Saoudit kapab. E depi w ap envesti, m panse lajan an li vrèman enpòtan avèk dirijan yo tou ki konprann fòk yo depanse pou yo genyen kèk jwè. Pou te pote emisyon sa lakay ou, se Olguin Laurent ki t ap prezante l sou platfòm ou pi renmen an, Standard Haiti Magazine.